Nou twouve nou nan zòn Maybawon kote kanal ap fèt la. Se pa jodi a m vin isi a. E lòt jou m te la. Men depi mwa janvye 2023, me 2023, Moïse Jean Charles prezan isi a nan Wanament, sitou akote peyizan yo. Jodi a, nou nan yon sitiyasyon de non retou. Di Dye bonjou l ap manje w, pa di bonjou l ap manje w. Se pou sa. Ebyen, tout moun konnen jodi a se 20 septanm 2023, ebyen lidè pitit Desalin nan, e doktè Moïse Jean Charles debake avèk anpil, anpil, anpil moun, e prè de 8 bis moun, e soti e nan vil Okap pou akonpanye lidè a, e moun Okap di yo pap kite lidè a pou kont li. Gade non, lemond gade non, Pòtoprens gade, Jakmèl gade, Pòdepè gade, Jeremi gade, Ench gade, Gonayiv gade, Miragwàn gade, Pòdepè gade, Nòdès, nou te pale de Fòlibète gade. Kap Ayisyen cheri, men mirak la son mirak ki fèt la jodi a. M ta swete lemond antye konnen peyi a gon lidè politik ki rele Moïse Jean Charles ki pran kontwòl peyi a yon fwa pou tout. Bon nou fin fè tout depatman yo, aprè nou pral tounen nan Pòtoprens aprè pou n chavire gouvènman defakto a, pou n ba peyi a lapè, pou n gen sekirite, pou n mennen peyi a bon bò. Ebyen se lidè piti Desalin nan Doktè Moïse Jean Charles e ki kòlte e gouvènman Ariel Henry a, gouvènman defakto kriminèl Ariel Henry a nan gòj. E lidè piti Desalin nan e Moïse Jean Charles ki reyini tout moun sa yo, prè de 8 bis soti nan komin Kap Ayisyen e akonpanye lidè piti Desalin nan, tout moun Nòdès la deplase vin akonpanye lidè piti Desalin nan Doktè Moïse Jean Charles. Ebyen se konsa sa ye e nan depatman Nòdès, Wanament. Yon lanmou natirèl. M pa menm kwè lè prezidan Aristide te la, li te ka fè yon mirak konsa. Nou jodi an, se peyi an ki ban nou kouraj pou nou konpòte lè nou vle. E n ap fin fè depatman yo. E Mèsi anpil. Mèsi anpil. Kòman, kòman? Sitwayen an di se sèl Moïse Jean Charles ki ka reyini moun sa yo nan peyi a. Mesye Bsap yo, m pral deplase. Jounalis yo, m pral deplase. DJ, mèsi anpil, m apresye sa. Ok, anpil moun deplase. Kounye a m mèt kòmanse desann.